Salut à tous! Enfòmasyon mwen pote pou nou jodi a sou Van Vicker. Van Vicker se yon atis popilè tout moun rekonèt li sou dotre non. Pa egzanp, mwen menm, mwen gade videyo l anpil, mwen renmen videyo l anpil e mwen rekonèt li sou dotre non. Alò, enfòmasyon mwen pote pou nou sou atis sa, se paske nou konnen, e m te jwenn yon fanatik ki te di m, atis sa, sa w konnen de atis sa paske mwen tande l te fè yon aksidan avyon, li mouri. Alò, n ap pran yon poz pou nou pote plis enfòmasyon pou ou sou. Accounts, Twitter, and what have you. Let me say it again, please. My only Facebook, only Facebook. Byen. Ebyen nou tounen aprè poz la. Atis sa pa t janm fè aksidan avyon men l te fè aksidan machin. Alò, jan n ap gade la vrèman, nou wè kòman machin nan vrèman kraze, pa te gen moun ki te konnen si misye te viv. Pa gen moun ki t ap janm gen yon eksperyans konsa, èske misye t ap viv ankò? Ann koute moun k ap bay enfòmasyon an. Malerezman se an anglè e n ap wè kote ke misye poste l avèk non nou konnen Anita Eke la nan fim mwen lage yo. Epi n ap wè kote ki make enfòmasyon an an anglè anba. Alò n ap li enfòmasyon an, n ap wè enfòmasyon yo ba l de misye ke li pa mouri. Yes, guys, this is what they are doing, reporting false information. Yes, they have no regard for these actors and actresses. Yes, very sad. As news. Fake news is false misleading information presented as news. Person entity are making money through advertising review. Yo fè m konnen se move enfòmasyon, de mal konpreyansyon, de moun ki te poste videyo sa yo. Yon nèg k ap fè lajan jiska mentnan pou avni l. Alò, n ap wè kote yo ba l dotre enfòmasyon sa ankò. Alò, tout sa n ap gade la ankò se yon lis enfòmasyon. Fake news about Nollywood actors and actress. Alò, fo nouvèl de yon vrè aktè e de vrè aktris. Alò, sa te fè yo vrèman tris lè yo te tande nouvèl sa. Alò, vrèman, tout moun te konnen ke misye te mouri. Jan nou sot ap gade videyo a la. Si ou menm ou te prezan e menm lè ou pa t prezan, ou ap gade aksidan sa, jan machin sa kraze la, ebyen, pou yo ta va di w konsa ke moun sa k fè aksidan, li viv, ou ta vrèman di se pa vre, ou p ap ka kwè yon bagay konsa. Ebyen, nou pral fè w tande e fè w wè e Van Vicker k ap pale ak pwòp bouch li e de li menm, èske l mouri? Yon atis konsa poko te ka mouri, ou konprann? Ok, Van Vicker is not dead. Wè, Van Vicker is not dead. Alò, Van Vicker pa mouri. Alò, enfòmasyon sa n ap gade la. Men li, kote machin nan te fè aksidan vrèman. Circulation. Hence my post. The actor continued by saying, I am well by his grace. I have not been involved in any accident, neither am I am still alive. Van Vicker. Mwen toujou ap viv. Van Vicker, se non li. Alò, aprè rechèch mwen sa pou nou, mwen ta jis vle fè nou tande aktè an k ap pale, e videyo l k ap pale li menm menm. Ok? Menm lè m ap ka toujou ap tradui sa l ap di yo pou m fè nou konprann, men m vle nou fè nou tande l, li menm k ap di nou menm l ap viv, k ap di l ap viv, kote ke malerezman vrèman, wi l te fè aksidan, e nou wè imaj ke m sot montre nou la ki demontre ke l te fè aksidan, men l pa mouri. Yes, guys, as you can hear, and as you see it for yourself, you can read it for yourself. Sound the alarm! Beat them! Teach them! Teach them! Non mwen se Van Vicker, mwen se yon aktè nan pwodiksyon mwen an. Mwen vle tout moun k ap gade videyo sa nan moman sa la nan lemond antye, tout moun konnen mwen menm se Van Vicker. E mwen te twouve m vrèman nan yon aksidan, men mwen pa te mouri. Mwen te fin fè aksidan e nan dimanch maten mwen ale legliz e m te tounen lakay mwen al jwenn fanmi mwen. Alò se la mwen ye, mwen kontinye ap goumen, m ap batay e m ap toujou renmen nou, m ap rete renmen nou. On sèl bagay mwen ta renmen nou konnen, m ap travay an favè nou e mwen gen anpil tan depi m ap goumen nan sans sa. Epi mwen ap pwofite fè tout moun konnen tou vrè non mwen avèk Facebook mwen. Kite m di l ankò silvouplè. My only Facebook, Sèlman vrè paj Facebook mwen, wè, se J avèk ti lèt miniskil, li pa majiskil, Van Vicker. Sa se paj mwen kote m gen 500 000 ami la sèlman. Alò, tout kote, oubyen sou tout aplikasyon m ap itilize yo, mwen genyen yon non, mwen gen menm non an. Alò, Facebook pèsonèl mwen, kont Facebook mwen, se sa li ye menm egzakteman pou zanmi mwen, pou tout moun ki pre mwen. Sou Twitter, mwen menm se Van Vicker osi. Epi sou Instagram, li menm se Van Vicker. Alò, li di Kik, alò se yon aplikasyon n ap itilize ki rele konsa ankò, li menm se Van Vicker. Tout lòt aplikasyon, tout sa n ap itilize, sou tout sa n ap fè, li toujou rele Van Vicker, li toujou gen non sa. Mwen toujou la, mwen toujou renmen nou, mwen toujou ap travay pou nou, donk, e sa m ap fè. Kounye la, mwen konnen n ap renmen wè Van Vicker, atis nou an, kiyès moun ki madanm li? Èske se Keyla, nou wè Keyla jwe anpil fim avèk Keyla, fè anpil aksyon avèk Keyla, èske se Keyla ki madanm atis sa, gwo bout tonton atis sa? Ebyen, al sou YouTube kounye la, w ap jwenn rès videyo a. Hello, everybody. My name is Van Vicker. I'm an actor. I'm a filmmaker. Just got home. All tired. Hi guys, welcome back to An reyalite, fim sou Joseph Van Vicker. Alò, misye rele Joseph Van Vicker. Siyati li se Joseph. Alò, se sa. Joseph Van Vicker pa sèlman yon atis, men li menm se yon pè de fanmiy osi, e ki gen yon gran fanmiy trè mèvèye. Sa se fanmiy la n ap gade la, manman, papa, pitit, Van Vicker. Avèk madanm li ki rele Jamins, alò se fi sa a, e li ki vrèman madanm misye, se avèk li, li gen 4 timoun. Joseph Van Vicker was born on August 1st, 1977 in Ghana to a Ghanaian Lebanon mother and a Dutch father. He was only 6 years old when he lost his dad, so he was raised by his mom, who he considers as his hero. Van Vicker also described himself as a global citizen since he was moved around the world a bit with his mother while growing up. Li t ap grandi. Fi sa se yon fi ke li te jwenn nan lekòl li, pandan li te lekòl, se te kon disip li, li te rive, li te renmen ansanm avèk li. Aprè sa, yo te vin rive anfante, kote ke aprè kèlke ane yo ta pral marye. Alò vrèman pou kantite fim nou jwenn atis sa jwe avèk lòt medam, alò an verite, an verite mwen menm mwen te panse se te Anita, se li ki te vrè madanm misye. Ebyen vwala, se konsa li te rive, li te vin marye avèk madanm li. Van Vicker Van Vicker te ba l tout tan l, te ba l anpil amou avèk madanm li pou l te fè madanm li renmen l, pou l te fè madanm li ta viv. Alò, jan n ap gade la vrèman, n ap wè moun sa yo te byen ap pase. Van Vicker gen 3 bèl timoun avèk madanm li. Van Vicker has three wonderful children with his wife. Their daughters' Youn nan medam yo se Daughter and youn nan yo se Julian. Alò, sa se Julian, misye rele Junior Joseph. Alò, an gwo mwen vle fè tout fanatik yo konnen, pou nou menm ki te konnen misye sou le non de, jan m t ap travay videyo, Sike e Fred, alò vrè non misye se konsa, se Van Vicker, avèk madanm li, pitit li. Alò malerezman nou wè l jwe anpil fim avèk Anita, li fè bèl jwèt avèk Anita, fè pakèt aktivite avèk Anita, men vrèman se pa Anita ki vrè madanm li. Alò, atis la se yon atis nòmal, yon atis ki byen kanpe, yon atis ki byen fre, yon atis nòmal, yon orijinal, yon citizen. Alò la, y ap montre nou lè misye te apre misye te kòmanse jwe fim, misye te rive yon degre, misye te kite cheve grandi nan tèt li. Alò, men kòman misye te vin ye. Kounye la mwen konnen nou konnen pi plis de Van Vicker avèk li menm e fanmi li. Alò, si nou enterese, pase kite yon like, kòmante mezanmi, pou nou di m sa nou panse de atis la, se yon atis orijinal, bèl bagay, bagay nòmal. Alò pou moun ki te konnen atis la te mouri, atis la pa mouri, l ap viv guys. Thank you so much.